Maten an, Bondye mete sou kè mwen pou m vin nan zòn sa a, pou m vin preche nou levanjil la. Paske n konnen san Jezi, lè w san Jezi, ou pa, ou se yon moun ki pèdi. Lè w ap viv san Jezi, ou tankou yon moun ki nan mond lan k lage, ou tankou yon chwal ki san kòd. Paske se sèl Jezi k ka sove w. Ou te mèt te w ap mete bèl rad, ou gen bèl machin, bèl koup ou nan tèt ou. Ou menm jèn gason maten an, m ap di w asepte Jezi. Paske san Jezi, lavi w pa anyen. Nan zòn sa maten an, Bondye mete m pou mwen preche levanjil, pou m pote bon pawòl la ban nou. Paske san pawòl sa, nanm ou ap pèdi. Se konsa, fòk nou toujou bay levanjil la. Salut mon frère. Salut frère. Frè m pa konn si m deranje w. Non, ou pa deranje m non. Paske m te wè w nan telefòn ou la. Konnen m ap pase nan zòn nan la, n ap bay bon nouvèl la. M tande sa. E sa poko rive w asepte Jezi deja? Non, m poko bagay sa non. Sa w ap tann toujou zanmi m? Oh, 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 pas. Jan Ayiti ye la, pou moun al asepte Jezi kounya la. Zanmi m, kit ou Ayiti, ou nan lòt peyi, depi w pa asepte nèg sa, ou pa nan anyen. Ah, se pou sa, m poko ka asepte l, m poko ka asepte l. Bon, youn nan bagay m ap di w la, m grangou, m razè. Èske ou wè m ka asepte Jezi kounya? Fò m di w, depi w asepte Jezi, ni grangou, ni razè, ni tout pwoblèm ap rezoud. Paske, mesye sa, se li k fè tè ak syèl la. M tande tout sa w di a yo pas e m konprann sa w di yo. E men kijan m ap jwenn sa ou di m ap jwenn yo? Men frè m, sa m ap di w la s on verite e l ekri nan Labib. Depi w asepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou, tout pwoblèm ou ap rezoud. Paske ni syèl la ni tè a se li k kreye yo. Tout sa k sou latè se pou Jezi. Kòm ou konprann tout sa m sot di yo mon frè, sa p ap deranje w maten an si w ta asepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou? M pa gen pwoblèm non, kòm m wè m pa gen lechwa tou non. Ebyen, sa p ap deranje w tou si w ta mete ajenou pou m priye pou ou? Ebyen, nou pa gen pwoblèm sa. Frè m, avan nou kòmanse, retire sa, retire sa. Paske depi w ap asepte Jezi, depi le jou menm w ap asepte Jezi a, ou vin yon nouvo moun. Ban m sa, ban m kenbe sa. Retire, retire. Ebyen pastè, ebyen pastè, sa w ap fè la menm? E vòlè w vin vòlò? E Jezi w ap asepte mon vieux. Ebyen, pran non, pran non. Ban m kenbe sa. Paske m pa ka ba w levanjil la nenpòt ki jan. Fèmen je w non. Ban m kòmanse gade si m ka mete w an prezans Lesentespri, an prezans gran achitèk la. Senyè, m ap di w mèsi e jodi a pou brebi sa a ki te pèdi nan vye jaden, nan rak, ou fè m retwouve jodi a. M ap di w mèsi pou sa. Senyè, m pa bezwen konn sa misye te konn fè, kisa sèvitè sa te konn fè. Men, m konnen depi l asepte w, w ap pran l a tout defo l ni kalite l. M pa bezwen konnen si l te konn ap vòlè ti kabrit moun. M pa bezwen konnen si l te konn ap foure dwèt li nan sa k pa pou li. M pa bezwen konnen si l te konn ap vole nan nwit pou kokoye moun pa ka rete. Pou zòn nan, se li menm ki te pi gwo vòlè oubyen pi gwo malfèktè nan zòn nan. Menm si m konnen nan zòn sa a, afè moun pa ka rete. Amèn, amèn. Depi ou pase maladi, fòk ou konn remèd. Men Bondye, m vini la, e pa paske m te konn vòlè afè moun. Se sa sèvitè. M pa konn pou pastè ak si l te konn vòlè afè moun. Amèn! Amèn! E, Senyè, m ap mande w, kòman w rele ankò sèvitè? Sèvitè Story. Story. M ap mande w pou ekri non Story nan kaye syèl la pou mwen, Senyè. Paske jodi a, li vle asepte w kòm Sovè e Mèt li. Amèn wi! Amèn. Ou mèt leve, mon frè. Amèn. Frè m, depi jodi a ou se frè m nan levanjil. Pa bliye li som sa, ki se Som 223. Sa sa vle di? Som sa di, Letènèl è mon boulanje, je ne manke de pen. Li fè m repoze sou tout sa k bliye kò yo. Ke Bondye beni w. Ou menm tou pas. Pase yon bon bon jou. Ou menm tou pas. Kèt mesye, nèg sa k a vès anba la, e pa preche l ap preche levanjil la? Bon, jan m grangou la, piga nèg sa vin la vin fè m pale anpil la non. M ap di misye anyen, depi misye vin la patnè, m ap dezaktive l. Kite l vin la, m ap tann li la. Sèvitè kòman w ye? Ah ou konnen nou la n ap gade san wè. W ap gade san wè. Ou konnen m nan zòn nan la depi maten malgre nèg fatige, oblije e pawòl Bondye a n ap bay, oblije bay li. Ou menm ou bon ou fatige, bon mwen menm. Ou gen dwa fatige, ou pa grangou, mwen menm m tèlman grangou la. Bon menm vant mwen m pa ka kontwole la. Ou konnen e peyi a konsa, men si w gen Kris nan lavi w, mèt frè m, kè w ap kontan, ou p ap grangou. E ou fè apèl a Kris deja, e zanmi m? Monchè, bagay sa yon bagay m ap chache fè depi lontan. Men, pou yon sèl rezon. Sa k pase menm? M pa gen nimewo Kris. Tout moun mande nimewo Chris, yo pa ka ban m nimewo Chris. M pa, sa koz m pa ka fè apèl avè l. Christelle, lè m di w si w fè apèl a Christelle, se pa telefòn Chris ou pral rele zanmi m. Se asepte kwè pawòl ki nan Bib la. Se sa k fè ou di ou fè apèl a Kris. Sa vle di Kris vin nan lavi w, ou vin yon nouvèl kreyati. Rete. M pa t konnen. Ok, ok frè m, ban m pale avè w. Monchè, e, m felisite w anpil. Paske, e, w ap fè yon bon travay. Ok. Men, le pire, se paske w ap bay bòn nouvèl yon bò, epi ou menm, madanm ou ap bay movèz nouvèl yon lòt kote. Kòman w ap di m sa la, mon frè? E pa w vle antre anndan pèsonalite m? Non men, kite m di w, monchè, yon verite m ap di w. Si w pa vle m di sa m ap di la. Non, ou mèt kontinye pale, men m santi sa w ap di a yon fason pral deranje m. Sonje talè ou te di nenpòt sa m te di w. Ou mèt kontinye, mon frè. Ou mèt kontinye, m ap tande w, mon frè. Pandan m ap pase anba la, kounya la, m wè yon fi. Wè, de moun, yon fi ak yon gason. Ok. Kounya la, lè m gade, m wè madan pas. Kès ou wè a? Madan pas. Kounya la, lè m gade, m di kèt, èske e pas? Paske m wè yon gwo, gwo nèg, men gwosè lestomak li. Kounya la, m di kèt, sa e pa pas non. Paske pas, lestomak pa, pas se yon lestomak papita li ye. M di kèt, sa pa ka, sa pa ka pas. M di kèt, lè m gade, m wè e pa pas. M di kèt, bagay sa fò pas konnen li. Kounya la, monchè ou byen vini, ou vin nan bon lè a. Ou di m anba w wè la nèg la. Anba m wè madanm. Èske ou kwè nan sa w ap di a sèvitè? Mwen kwè. Bon si w kwè m manti mwen ta gade kounya la lè w rive lakay ou. Tèlè boule m sèvitè kenbe sa o mwen lè m tounen m ap di w. Kenbe w.